Èske w te konnen gen lè kò w ap pale avè w epi w pa konprann li? Si w te konn manje zaboka san pwoblèm epi jodi a kè w plen aprè w fin manje l, sa pa aza non, kò w ap pale avè w. Jodi a men kèk rezon ki ka fè w pa tolere zaboka ankò. Premyèman, se entolerans ak istamin. Zaboka se yon manje ki genyen oubyen ki ka fè kò a lage yon kantite istamin ki wo. Istamin se yon mesaje chimik kò nou pwodui natirèlman epi ki nan kèk manje tou. Li enplike nan reyaksyon alèjik, anflamasyon, mikwòb, dijesyon oswa blesi. Si kò moun nan pa ka kraze istamin sa a byen vit, lè moun nan manje zaboka, li ka lakòz sentòm tankou kè plen, tèt fè mal, oswa menm iritasyon sou po l. Dezyèmman, se sansibilite pou salisilat. Zaboka gen salisilat natirèl. Salisilat sa a se sibstans sa yo fè aspirin avè l la. Gen kèk moun ki gen difikilte pou dijere gwo kantite salisilat, sa ki ka mennen nan sentòm dijestif tankou kè plen oswa vant fè mal. Twazyèmman, se pwoblèm dijestif. Zaboka gen anpil grès, bon grès, men grès kanmenm. Gen kèk moun ki gen yon lestomak ki sansib oswa ki gen pwoblèm ak fiyèl yo, sa ki ka ba yo difikilte pou yo dijere gwo kantite grès rapidman, sa ki lakòz kè plen. Katriyèmman, se sendwòm alèji oral oubyen alèji avèk polèn. Pafwa, moun ki fè alèji ak sèten polèn, tankou polèn boulo a, ka reyaji tou ak kèk manje ki gen pwoteyin ki sanble ak polèn sa a. Zaboka se youn nan manje sa yo. Polèn boulo a se yon polèn ki soti nan yon kalite pyebwa yo rele bouleau an franse oubyen birch an anglè, ki grandi nan anpil zòn frèt nan Ewòp, Amerik di Nò avèk Azi. Reyaksyon an jeneral se gratèl nan bouch oswa nan gòj, men li ka gen ladan l kèk santiman jeneral malèz tankou kè plen. Li toujou bon, lè yon moun vin wè li gen yon sentòm li pa t gen anvan, pou li ale kay doktè pou li konnen sa ki lakoz sentòm nan. Paske sentòm yo se langaj kò a pou l di w gen yon bagay ki p ap mache byen. Kounye a, di m nan kòmantè a, si w te konn manje zaboka san pwoblèm epi jodi a ou wè kò w rejte l. Swiv mwen pou w aprann plis bagay kò a ap eseye di w chak jou. Kenbe pòs sa a pou w ka tounen ladan l ankò, paske enfòmasyon sa yo ka sove yon moun. Pase yon bòn jounen.